Ce matin, notre texte est constitué d'un seul verset. Oui, d'un seul verset. Chapitre 5, verset 17. 1 Thessaloniciens, chapitre 5, verset 17 dit, Priez sans cesse. Èske w la ansanm avèk mwen? Priez sans cesse. Chers frères et sœurs, remarquez bien, ce commandement simple est spécifique. Petèt w ap di, mais quand la Bible dit prier sans cesse, qu'est-ce que cela veut dire? Comment prier sans cesse? Pourquoi devons-nous prier? Pou ki rezon nou oblije priye? Pourquoi devons-nous prier? Tande m byen maten an, il n'y a pas d'échappatoire dans ce texte, quelle que soit la traduction, toujours sans cesse, constamment, continuellement, priez continuellement, priez constamment, n'arrêtez jamais de prier, priez sans relâche. Priez sans cesse, disait l'apôtre Paul aux chrétiens de Thessalonique. Nou ta vle mete l nan yon sans pli senp, nou ta di se soyez en constante communion avec Dieu. Rete toujou konekte. Chers frères et sœurs, il est nécessaire de prier sans cesse pour suivre le Seigneur. La prière, chers frères et sœurs, nous aide à rester connectés avec Dieu. Kontinye priye, pa janm sispann priye. Priez sans cesse. Il faut prier sans cesse et ne point se relâcher. Nou oblije priye en reconnaissance qu'il est Dieu. Priye pou sa ke l fè. Alléluia. Seigneur, je te prie pour la paix au sein de mon foyer. Nou priye w pour la santé nan koup yo, Seigneur. Nou priye w pour l'énergie et la sagesse dèske w ban nou pou ke nou kapab leve pitit nou, Père éternel. Nou priye w pou espri ou, Seigneur. Nou oblije priye pou ke nou kapab konfese peche nou. Nou, lè n ap priye, nou oblije priye avèk rekonesans. Ann nou priye, ann nou priye. Merci, Seigneur, de nous avoir conduits jusqu'à ce jour. Dans Jacques chapitre 5, verset 16, dit, La prière fervente du juste a une grande efficace. Pou ke yon priyè kapab efikas, elle doit être fervente, chers frères et sœurs. Autrement dit, elle doit être remplie d'ardeur. Gen priyè fòk ke nou fè, priyè d'autorité ou de combat spirituel. Gen lit ke n ap mennen, gen konba espirityèl. Gen priyè fò w mete w ajenou pou Bondye ka dirije w. Gen konba, gen dyab rasyal. W ap goumen, fò w priye konstamman, fò w priye. Vini pou m di w maten an, ne soyons pas intimidés face aux agissements du monde des ténèbres. Ah, m ta renmen pou di à ton voisin, ne soyons pas intimidés, ne soyons pas intimidés. Priye, kontinye priye, pwoklame viktwa w nan priyè. Nou oblije konstamman priye, pale a Papa, leve l, pale avè l, leve, mete w ajenou, priye, priye. Nou konvèti, nou vini pou di w, pou ou menm ki poko fè lapè avèk Bondye, nou ta di w li, nous devons prier au nom de Jésus. Prier au nom de Jésus. Priye, kontinye priye. Alelouya. Pa janm sispann priye. Ann nou kontinye priye. Fò n priye pou n mande Bondye direksyon. Priye, fò nou di Bondye mèsi. Priye, kontinye priye. Notre esprit doit être connecté. Priye. E nou kapab kòmanse priye, n envite w va priye ansanm avèk nou. Papa, nou remèt jounen sa nan men w, nou remèt li. O Pè, nou mande w ke volonte w fèt nan lavi nou. Nou mande w va elwanye nou tout bagay ki ka anpeche nou, ki ka fè nou peche maten an. Ede nou a reziste la tantasyon, Pè etènèl. Ranpli nou, nou mande w va gade fanmi nou, tout pwòch nou yo, nou mande w va pwoteje yo, e ke prezans ou va nan lavi nou, Pè etènèl. Alelouya. E èske w kwè maten an ke priyè kapab transfòme lavi? Èske w kwè sa? Èske ou ta renmen lavi w chanje maten an? Ann nou priye, priye, lè w leve le maten, priye, kontinye priye, pa jamè sispann priye. Jezi di qu'il faut toujours prier, fò n priye. Nan Lik, Lik 18, vèsè 1 a vèsè 17, li di, Veillez et priez en tout moment. E nou jwenn nan 1 Tesalonisyen 5, vèsè 17, di nou, Priez sans cesse. Remake byen, priez sans cesse. Chers frères et sœurs, notre esprit doit être connecté. Fò n toujou rete konekte a Bondye. Notre esprit doit être connecté à le Saint-Esprit, à l'Esprit de Dieu, de façon pou ke nou kapab rete an kominyon a Bondye. Nou oblije konstamman ap priye. Nou oblije ap chèche prezans Bondye. E lè ke nou ret konekte, n ap viv yon vi de sanktifikasyon. E lè ke n ap fè priyè yo, fò nou fè de priyè ki santre sou Bondye, ki fonde sou ki bagay? Sou Lekriti. E lè n ap fè priyè yo, nou pa fè priyè pou n enpresyone moun. Nou pa priye pou n fè moun wè. Nou pa priye pou moun pale de nou. Nou pa priye pou n fè show off, men nou priye pou ke nou kapab gon relasyon, pou n ka chaje batri nou. Nou oblije priye chak jou. Priye! Nou pral priye nan kèlke minit. Men avan nou priye, nou oblije prepare w. Nou oblije priye. Labib egzòte nou a priye san sès. Nou oblije priye. Priye lè n leve. Priye! Priye, fè yon vi de priyè, chache prezans Bondye. Nou ba ou glwa, nou rann omaj a ou menm maten an, nou di ou mèsi. Merci Seigneur, parce que ta compassion se renouvelle chaque matin. Oh Père éternel, ta fidélité et ton amour inébranlable sont grands, Seigneur. Nou desann nou. Ranpli nou, ranpli mwa. Remplis nous par ton Saint-Esprit. Donne-moi l'énergie, ban nou enèji, Père éternel. Ban nou enèji, louvri pòt. Que ton Esprit Saint manifeste en moi, dans mon entourage. Lè w leve le maten, fè yon deklarasyon pou di, bénis toutes les personnes que je peux rencontrer aujourd'hui et pardonne tous ceux qui tentent de me faire du mal, quelle que soit leur intention. Aide-moi à être bon envers tous ceux que je rencontre aujourd'hui. Seigneur, pour qu'ils voient en moi cette immense paix qui dépasse toute imagination. Alelouya. Souke men w, souke men w, souke men w, souke men w. Di Bondye mèsi. Souke men w, souke men w, souke men w, souke men w. E priye n ap priye. Lè w leve le maten, priye. Lè w leve le maten, priye. Avan w kite kay la, priye. Avan w kòmanse kondwi, priye. Ou menm ki nan wout ki pral nan vwayaj, ou menm ki gen pou pran avyon, ou menm ki gen pou pran tren, ou menm ki gen pou monte machin, ou menm ki gen pou monte bourik, ou menm ki gen pou pran batiman, ou menm ki gen pou pran bisiklèt, ou menm ki gen pou mache, ou menm se leve w pral leve bonè pou mache, ou menm se woulib w ap tann, m ap mande ke Lesentespri al avè w, akonpanye w kote w prale a. Un esprit de paix. Yo bezwen l. Gen twòp joure nan kay yo. Gen twòp joure. Gen twòp joure nan legliz yo. Gen twòp konfizyon. Oblije mande un esprit de paix et de joie. Avan w n ap pale, ann priye. Fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Qu'il me donne, mande sagesse et force. Bezwen sajès. Nou mande ke jounen sa sera une journée pleine de réalisation pou ou menm, pou ou menm sove. Nou vle fè yon deklarasyon nan lavi w. Nou vle fè yon deklarasyon nan lavi w. Maten, ou menm ki gen pou jwenn a priyè sa, priyè sa gen pou jwenn ou yon jou kanmenm. N ap pral fè yon deklarasyon. Nou mande w resevwa l o non de Jezi. Resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. M vini pou m di w jounen sa pral yon jounen, yon jounen de benediksyon. Aujourd'hui va être un grand jour pour toi. Tout ce qui est bon. Di sa maten, je mérite tout ce qui est bon dans ma vie. Fè yon deklarasyon o non de Jezi. Je mérite tout ce qui est bon. E pou kanpe w di, au nom de Jésus, j'ai la capacité d'arriver. Moun ki di w p ap kapab rive a, moun ki di w p ap anyen an, e pou di, j'ai la capacité d'arriver au nom de Jésus. Alelouya. Souke men w, souke men w, souke men w, souke men w. Di Bondye mèsi. Souke men w, souke men w, souke men w, souke men w. Priye. Le bonheur est le bienvenu dans ma vie. Deklare sa pou mwen. Deklare l, deklare l, deklare l. Di, le bonheur est le bienvenu dans ma vie. Di sa pou mwen, di sa pou mwen. Repete apre m. Deklare l, deklare l. Le bonheur est le bienvenu dans ma vie. Ah, m poko tande, m poko tande. Le bonheur est le bienvenu dans ma vie. Pa bliye, pa bliye, pa bliye. Fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Priye, priye, priye. Pa janm sispann priye, priye. Alléluia. La paix de Dieu vous soit, chers frères et sœurs. Aujourd'hui, j'aimerais vous encourager à débuter vos journées dans la présence de Dieu. Menm si se 15 minit ou fè, fè yon ti tan à méditer. Chak enstan, chak moman, tout instant et tout moment nou oblije ap pale a papa w chak maten. Èske w menm jan a laplipa, gen moun ki difisil lè yo leve le maten pou yo priye, difisil, kò a kraze, doulè ap fè ravaj, men ebyen nou envite w maten an pou ta bon fè yon kanpe epi w priye. Oblije di bonjou a Senyè a. Merci pour cette merveilleuse journée. Pran tan, pandan w ap kondwi, ou menm ki gen pou koute mesaj sa a yon jou, sandout ou gen pou dekouvri nou pandan w ap kondwi machin, pandan w sou kabann lopital, pandan ou twouve w o boulo, nan travay, pandan w ap fè yon travay nan kay la. Nou vle pou di Bondye mèsi pou jounen sa a. Bay Bondye glwa, bay Bondye glwa. Kòmanse jounen an avèk yon kri de jwa, yon kri d'adorasyon. Kòmanse jounen an, souke kò w, souke kò w, kote w ye a, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi, pale avè l, pale avè l, pale avèk Bondye, pa janm lage l, pa janm lage l. Dans le psaume 59, verset 17, David dit : Dès le matin, je célébrerai ta bonté. Pourquoi ne pas le faire aussi ? Wi, fò nou pase tan a Bondye nan kòmansman jounen an, pase tan a priye, pase tan a medite, pase tan a reflechi, pase tan a konfese. Li enpòtan, li enpòtan pou nou pase tan dan lapriyè. Li enpòtan, li enpòtan pou nou priye. Li enpòtan pou nou fè a l'instar de Daniel. Li enpòtan pou nou fè menm jan Jezi te toujou pran ti tan nan jounen l pou l chèche prezans Bondye. On tan de konsekrasyon, on tan de priyè, yon tan de meditasyon. Chak jou w leve, s on mirak, s on gras. Oblije kòmanse jounen w avèk yon remèsiman, yon aksyon de gras. Senyè, retire peche, fè yon lavaj nan lavi nou, transfòme lavi nou, rejenere nou, fè nou yon lòt moun. Senyè, ke prezans ou, ke Lespri w antre nan tib kò nou, nan kanal kò nou, nan panse nou, Pè etènèl. Retire tout sa k enpi nan lavi nou. Ede nou kanpe sou verite, ede nou a chèche Espri w, Espri verite sa a. Rejenere nou, transfòme nou. Chers frères et sœurs, nous pouvons dire ce matin, la prière est une pratique spirituelle importante pour les chrétiens. Elle permet de se connecter avec Dieu, de se concentrer sur les choses importantes et de recevoir la force et la sagesse nécessaires pour affronter les défis de la vie. Les prières du matin sont particulièrement importantes car elles aident à commencer la journée avec une attitude positive et confiance et à mettre en place une fondation solide pour les activités à venir. Nou gen tout sòt de priyè nou oblije fè lè nou leve le maten. Prière de confiance, prière de louange, prière d'intercession, prière d'action de grâce, prière d'adoration, prière de consécration, prière de gratitude. Oh, chak maten. Alò, maten an, n ap kòmanse ba ou de twa egzanp kòman de priye. Et en priant, il faut nou prezante nou devan Bondye avèk rekonesans e avèk respè. Leve men w, leve men w, souke men w, souke men w, pale a Bondye, priye Bondye. Merci pour mes yeux, mèsi pou zye m, mèsi pou mes oreilles, mèsi pou bouch mwen, mèsi pou men m, mèsi pou janm mwen, mèsi pou ami, fanmi, mèsi. Nou ba w glwa. Je te rends grâce pour ta présence en moi et pour ta puissance qui me soutient chaque jour. Seigneur, je viens devant toi avec un cœur rempli d'intercession pour ceux qui souffrent dans le monde. Je prie pour les malades, les blessés et les mourants, pour ceux qui sont opprimés et persécutés, pour les victimes de la guerre, tout spécialement en Ukraine, de la violence en Afrique, en Haïti. Gras pou peyi sa, mande gras, gras partout dans le monde k ap soufri. Oblije fè yon priyè de louange. Seigneur, je te loue en ce matin pour ta bonté, ta miséricorde et ta fidélité. Tu es le Dieu tout-puissant, le créateur de l'univers. Ce matin, je te prie pour les besoins des autres. Je te demande de bénir ceux qui sont dans la souffrance, la maladie, l'oppression et le désespoir, pour celles qui sont perdues et qui cherchent une direction. Je te demande également de remplir ma vie de ton Esprit Saint et de ta paix et de ta joie qui dépasse toute compréhension. Donne-moi la sagesse, Père éternel, la patience et la force pour faire face aux défis de la vie. Et Père éternel, aidez-moi à demeurer en toi chaque jour. O Papa, m mande w ede m, ou kapab, ou kapab. Je te confesse, je te consacre tout ce que j'ai, tout ce que je suis et tout ce que je ferai aujourd'hui et pour le reste de ma vie. Je te prie cela au nom de Jésus. Je vous souhaite une journée qui débute dans la joie du Seigneur. Amen. Alléluia.